espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou. Avan ke mwen kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ki pran tan pou gade videyo m yo e ki pataje videyo m yo. Si w poko abòne, m ap di w fè sa, ou p ap regrèt. Videyo ke mwen pote pou nou jodi a se kòman ou kapab anpeche yon moun ekri nan yon gwoup. Ann swiv ansanm avè m. Ann ale sou WhatsApp. Lè w rive sou WhatsApp, ou klike sou li. Ou rive la, w al chèche gwoup la. Ou ale nan non gwoup la. Ou desann, ou rive nan paramèt gwoup la. Lè w rive nan paramèt gwoup la, yo ba w 3 bagay. Ou jis pran anvwaye mesaj. Ou klike sou li. Lè w rive nan anvwaye mesaj, yo ba ou de bagay ki se tout lè patisipan kapab ekri nan gwoup la. Dezyèm nan se sèlman administratè la ki kapab ekri ladan. But, kòm se sèl administratè la ou vle ki pou ekri nan gwoup la, ou jis klike sou li. Lè ou fin klike sou li, ou klike sou OK. Apre sa, yo gentan di w sèlman administratè ki kapab ekri ladan. Ann ale pou nou ka swiv kòman sa ye. Bon. Ou wè la, yo di sèlman administratè la ki kapab voye mesaj nan gwoup la. But, pou mwen, mwen pral eseye ekri pou mwen kapab wè. Si mwen toutfwa mwen voye yon mesaj epi li ale, se ke mwen pa sèlman patisipan gwoup la. Ok. Ya, mwen pa sèlman patisipan gwoup la, mwen fè pati administratris gwoup la. But, se konsa nou kapab fè pou nou anpeche yon moun ekri ladan l. Sèlman administratè la ki kapab voye mesaj nan gwoup la. M ap di nou, si nou te renmen ti videyo sa, like, kòmante, pataje. Branche pou yon lòt ti videyo.